posib ke gen kèk òganizasyon ki gen resous pou sa. Tcheke ofis refijye lokal nan zòn kote w abite, ki se ORR, ki vle di Office of Refugees Resettlement. M ap mete lyen an pou ou pou w ka jwenn plis enfòmasyon sou sa. Nou menm k ap rantre, nou menm ki deja gen dosye nan imigrasyon, tanpri, tanpri, fè anpil atansyon, fè anpil prekosyon ak ki sòt de benefis nou aksepte e pou n pran nan men gouvènman an. Si ta gen yon bagay ki tonbe ki ka pèmèt ou mete w legal nan peyi a, oubyen. Sa nou rele met ki ka pèmèt ou met soulye nan pye w,